vèsè 12 a 14. M ap li de vèsè sa yo pou nou an kreyòl. Se poutèt li tou m a sibi tout soufrans sa yo. Men mwen pa wont paske mwen konnen nan ki moun mwen mete konfyans mwen. Mwen sèten li gen pouvwa pou l konsève sa l te ban mwen an jouk gran jou a vini. Vèsè 14, Ak lasistans Sentespri ki nan kè w, kenbe tout bon pawòl yo te montre ou yo tankou yon depo ki sou kont ou. Pawòl Senyè a. Pale, Senyè, pale. Bondye beni nou. Sonje lè m ap li pasaj sa a an Bib fransèz la, nan vèsè 12 la, li di, Et c'est à cause de cela que je souffre ces choses. Mais je n'en ai point honte, car je sais en qui j'ai cru. Et je suis persuadé qu'il a la puissance de garder mon dépôt jusqu'à ce jour. E nan vèsè 14 la, li di, Garde le bon dépôt par le Saint-Esprit qui habite en nous. Pawòl Senyè a. Bien-aimé dans le Seigneur, pasaj sa a ke Pòl ekri, se yon pasaj ki gen anpil enpòtans. Pòl ap pale sou sa ke li te ba Bondye. E Pòl ap egzòte Timote pou sovgade, l ap egzòte Timote pou prezève konfyans ke Bondye te mete nan li tankou yon bon depo. E se sa k fè nou titre mesaj nou maten an, Yon bon depo. Mo depo sa a, li itilize de fwa nan pasaj sa a. E mo grèk ki tradui mo depo sa a, se parateke. Yon depo ke yon moun te fè. Yon bagay ke yon moun te mete nan yon moun ke li gen konfyans li nan li, ke li kwè nan li. An nou gade plizyè tip depo ke nou kapab di, plizyè tip de parateke. Ou ka depoze yon bagay enpòtan kay yon zanmi ke ou kwè ladan l, ke ou fè konfyans. Ou ka remèt yon moun yon bagay pou pitit ou, pou pwòch ou, epi ou di petèt lè w mouri, y a va al chèche l nan men l, oubyen lè w vle al pran l, w al pran l. Ou ka depoze yon objè ki gen valè nan yon tanp, sa te konn fè nan tan lontan pou mete yon bagay de valè an sekirite. E sa ke yo konfye w la, se yon depo, yon parateke. Nan tan lontan, se te yon bagay sakre. Lè yon moun konfye w yon bagay, lè yon moun fè yon depo lakay ou, nan biznis ke w genyen, yon bagay enpòtan, e benefisyè a, li kontan lòske lè jou remiz la, lè jou pou yo remèt la vini, li twouve afè l an bòn e di fòm. Yo rakonte nou listwa nan vil Sparte, yon vil grèk, kote gen yon mesye, se te yon vil kote yo toujou konsidere lè yon moun ba w gen bon bagay, se yon bagay sakre ke li ye, ou pa dwe jwe ak sa. Lè yon moun fè yon depo lakay ou, se yon bagay sakre ke moun nan vil Sparte te konn, konsa yo te ye. Epi gen yon mesye ki soti nan yon lòt zòn, ki tande kijan sa ye nan vil Sparte, epi l al depoze yon bagay de valè, yon bagay enpòtan, l al depoze l lakay yon moun ki la pou sa. Epi lè l fin depoze l, yo ba l yon resi, yo ba l yon senbòl ki pou pèmèt li ke lè aprè dèzane, dèzane, li vin chèche l, pou l prezante senbòl sa, sa nou te ka rele nan epòk pa nou, resi sa, epi pou yo remèt li. Epi aprè anpil tan, anpil lane pase, mesye ki te depoze bagay la ka mesye Sparte la, li vin mouri. Epi pitit mesye a, yo pran senbòl ke yo te remèt papa yo, yo pran resi ke yo te ba papa yo, epi y ale lakay mesye a, yo di, Papa nou mouri, men li te depoze yon bagay lakay ou, sa gen dèzane, sa gen anpil tan, e li te pale nou de sa, men nou vin ak senbòl la, men nou vin ak resi a, pou w kapab remèt sa papa nou te depoze lakay ou. Mesye a gade senbòl la, li gade resi a, li di, M pa rekonèt bagay sa a non. M pa rekonèt li. Non. Se pa li k ka pwouve m ke papa nou te depoze yon bagay. M pa rekonèt li. Timoun yo desi, yo retounen lakay yo. Yo te fache anpil, yo pa t kontan paske yo pa t rekonèt resi sa a. Epi mesye sa a ki te pa t ba timoun yo sa papa yo te depoze pou yo sa gen lontan, li santi ke konsyans li kòmanse ap repwoche li. Li di l santi l pa alèz. Epi l al kote yon lòt moun de konfyans, yon moun ki pi wo plase pase l, epi l al rakonte l bagay la. Li di, bon, monchè, sa te gen lontan, anpil lontan, m konnen mesye a pa p janm tounen bay sa ankò. Konprann? Donk, li di, sa w panse, sa w panse? Li di, a bon, si w rekonèt senbòl la, si w rekonèt resi a ke se ou ki te ba li, si w kenbe bagay a ti mesye yo, paske e pè papa yo mouri, si w pa ba li, si w pa remèt yo, ou ka vin rich. Afè w ka vin pi bon. Men l ap pral yon bagay pwovizwa. L ap pral yon bagay pou yon ti tan. Men si ou konsyan ke senbòl la, se papa yo ki te remèt ou l, e ke resi a se yon resi ki valab, si w remèt li, kè w ava kontan, w a gen lapè, epi w a viv trankil, w ap gen yon konsyans ki an pè. Epi mesye a chèche timoun yo, li fè yo vin kote l, epi li remèt sa papa a te kite pou yo avèk senbòl la. Paske nan peyi sa a, depoze yon bagay nan yon moun ou fè konfyans, se te yon bagay sakre. Byeneme nan Lesenyè, remake ke nan pasaj sa a, Pòl di ke li fè depo avèk Bondye. Pòl vle di ke li te konfye e travay li e lavi li nan Bondye. Se kòmsi Pòl di, se mwen ki t ap simaye semans la, se mwen ki t ap preche, se mwen ki t ap egzòte, men sepandan rezilta a, mwen lage li nan men Bondye. Pòl te santi ke fen lavi li te pwòch e li te remèt vi li nan men Bondye. E Pòl te sèten ke nan lavi tankou nan lanmò, li te yon moun ki sove. Nan lavi tankou nan lanmò, li sove. Kote Pòl te twouve garanti sa a? Kote Pòl te twouve sètitid sa a? Kote Pòl te twouve konfyans sa a? Paske li te konnen nan ki moun li te kwè. Je sais en qui j'ai cru. Pòl pa t di, M konnen nan ki bagay mwen kwè. Pòl pa di, M konnen yon mesye yo rele Jezi. Li pral di, Mwen konnen nan ki moun mwen kwè. Sètitid Pòl la pa t yon konesans entelektyèl. Gen moun ki toujou ap pran pòz yo konnen, yo konnen. Men sètitid Pòl la, li pa t chita sou okenn baz entelektyèl. Sètitid Pòl la, garanti Pòl la, konfyans Pòl sa, li pa t chita sou okenn kwayans teyolojik. Sètitid li, konfyans li, se paske li te konnen nan ki moun li kwè. Li te konnen Bondye pèsonèlman. Li te konnen Bondye entimman. Li konnen ak ki sa Bondye sanble. Pòl te konnen ak ki sa Bondye sanble selon lanmou li. Pòl te konnen ak ki sa Bondye sanble selon pwisans li. Ou menm k ap koute m la maten an, èske w konnen ak ki moun Bondye sanble? Èske w fè eksperyans lanmou Bondye nan lavi w? Èske w fè eksperyans pwisans Bondye nan lavi w? E pou Pòl, Pòl te si de sa, li te sèten de sa, li konprann ke li pa kapab echwe, paske li te sèten ke Bondye p ap kite l echwe, Bondye p ap kite l tonbe. E gen yon bagay ki klè, byeneme nan Lesenyè, Si nou travay tout bon nan travay Bondye, si nou travay avèk serye, avèk entegrite, avèk onètete, nou mèt travay, travay di nan Bondye, epi kite rezilta yo nan men Bondye. Ke nou viv, ke nou mouri, nou kapab konfye lavi nou nan men Bondye, paske nou sèten ke anyen nan monn nan, anyen nan lòt monn nan pa ka separe nou avèk lanmou Bondye ke nou genyen nan Kris la. Byeneme nan Lesenyè, gen yon lòt aspè nan koze depo sa, nan koze konfyans sa, ke nou konnen, ke nou konprann. Pòl mande, Pòl ap egzòte pitit nan lafwa li, Pòl ap egzòte Timote pou li sovgade, pou li kache, pou li sere, pou li konsève, pou li pa vyole konfyans sa a ke Bondye depoze nan li. Byeneme, tande sa. Non sèlman nou mete konfyans nou nan Bondye, èske nou konnen ke Bondye mete konfyans li tou nan nou? M pa konn si w konn tande sa deja. Non sèlman mwen menm avè w nou aprann konfye nou nan Bondye, men Bondye mete konfyans li nan nou tou. Bagay sa bèl wi, lè w tande yo di ke Bondye mete konfyans li nan ou. Bondye mete konfyans li nan nou. Lide ke Bondye bezwen nou, li nan tout Nouvo Testaman. Tande sa, lè Bondye vle ke yon pitit li twouve ansèyman, lè Bondye vle ke yon moun resevwa yon mesaj, lè Bondye vle ke yon moun twouve yon predikasyon, lè Bondye vle ke yon vagabon jwenn rekonfò, lè Bondye vle ke yon malad jwenn gerizon, Kisa l bezwen? Li bezwen yon sèvitè. Li bezwen yon moun ki pou al bay mesaj sa, ki al pote rekonfò sa, ki al pote mesaj sa, ki al pote predikasyon sa, ki al bay gerizon sa. Bondye bezwen nou. Li bezwen mwen avè w. Li gen konfyans nan nou menm. E Bondye vle mete konfyans li nan ou jodi a, pitit li. Li vle ke ou la lè gon moun ki bezwen sove pou li twouve w. Yè swa nan legliz la, te gen yon sèvis ki t ap fèt. Se yon gwoup yo rele Instant, yon sèvis yo rele Instant d'adoration. M pa konn kijan gwoup la rele. Epi yo t ap fè yon sèvis sizè pou setè yè swa. Se te premye fwa ke li te fèt. M te wè tristès nan je yo lè yo gade, yo wè sizè, pa gon moun nan legliz la. M te oblije chita nan legliz la pou m te fè yo wè ke mwen m la. Paske m ka bezwen enstan sa a. M la. Se yon gwoup, m te di sa deja. Premye a la ki fè l, se te di, se Dany, se Dendens, se Djino, se Woodley, se Bidje, avèk kèk lòt moun ankò, menm si m wè m pa site non, se Nyanin. Yon gwoup de jèn. Epi, aprè sèvis la, m pa sonje ki moun m di sa non, Teddy oubyen Dany, epi m di yo konsa, a, lè sèvis la ap fini, mwen m pa t ka rete, paske m te gen reyinyon komite. Epi lè sèvis la fini, m di Dany konsa oubyen Teddy, m si se Dany, epi m di, a, m wè w te gen yon bon ti kou moun ki te vin. Dany di wi, lè l ap fini, te gen kèk moun ki vini. Epi li di, gen menm gon moun ki t ap pase, ki pa t menm konnen, ki te tande adorasyon an, epi li antre, san envite, li antre. Petèt ke l te anvi louwe, petèt ke l te anvi chante, petèt ke li te anvi adore. Frè m ak sè m, kite m di w, Bondye mete konfyans li nan ou. Lè l bezwen yon pitit, li bezwen yon bagay ke li bezwen. An nou imajine yon enstan ke moun sa te bezwen lwanj sa, te bezwen adorasyon sa, Se l ap pase nan legliz la, epi l tande se de jèn k ap joure youn ak lòt. Ann nou imajine yon enstan ke moun sa ki te bezwen adorasyon, li pa t menm envite, li pa t menm konnen, epi l ap pase, li santi se sa l te bezwen. Imajine ke se de dyak li wè k ap goumen devan legliz. Ann nou imajine lè l vini, se lè sa li wè ke pastè a ap manke yon moun dega, yon moun ap manke pastè a dega. Bondye mete konfyans li nan ou paske li gen pitit li. Lè l bezwen w, li sèvi avè w. Se sa frè Carl t ap di maten an. Gen de fwa, Bondye itilize nenpòt moun pou li voye mesaj ba ou. M toujou di moun yo sa, ke mwen menm lè w wè m di yon bagay, ou wè men sa m ap di a. Men depi w wè m di yon bagay, ou fache, mwen gade si m te di l la, depi m wè li pa la, m di a, e pa mwen ki t ap pale. Se pa mwen ki t ap pale, paske sa m di w la, li pa ekri la. Kote m twouve l? E m fè eksperyans sa plizyè fwa. Plizyè fwa. M sonje lè m t ap fè yon antèman la, m di yon moun, epi m di frè entèl pa t ipokrit. Wi, frè a wi, ki mouri a, m di li pa t ipokrit wi. Epi gon fanmi a ki rele m, li di m, lè w di entèl pa t ipokrit, donk nou se nou menm ki fanmi a ki vivan, se nou ki ipokrit. M di a bon? M di sa, se à vous de voir, à vous de voir. M di dayè sa a, m pa t menm mete nan nòt mwen, m gade, m pa wè l, donk se lespri ki t ap pale. A! Sa w di la? M di wi, se lespri ki t ap pale. M di sa vle di se lespri ki di m ke nou ipokrit. M di gen de fwa, gen de fwa. Nou refize tande vwa Bondye k ap pale avèk nou menm. Gen de fwa, nou pete tenten, nou pete diskisyon, nou di se moun ki vin di pastè. Bondye mete konfyans li nan ou menm. Sonje dènyèman, m te sou chè la, epi m di yon bagay sou chè la. Gen yon pwoblèm? M di yon bagay sou chè la. Epi, aprè le sèvis, gen yon dam ki vin kote m, li di m, Pastè, men tèl bagay m gen, men tèl bagay m gen. Li di, Pastè, ou konnen yon bagay? Si m te pataje pwoblèm sa a avèk nenpòt moun nan asanble a, m t ap di l ke se li ki vin di w. Men m pa t pataje l avèk pèsonn. Menm ak moun lakay mwen m pa pataje l. E men ou repete bagay la, e se pou mwen ou te repete l. Epi m pale avèk moun nan, epi m rezoud pwoblèm nan pou li. Li di, wi, depi w te fin di l la, m konnen ke ou t ap kapab rezoud pwoblèm sa a pou mwen menm. Frè m ak sè m, Bondye mete konfyans li nan ou menm. Bondye bezwen w pou li twouve lòt yo. Bondye genyen yon depo ke li depoze nan ou, ke li kache nan ou, e antanke moun pa li, li fè w konfyans, menm jan li te fè Timote konfyans. E konfyans ke Bondye te plase nan Timote. Ou konn ki depo Bondye te fè nan Timote? Se de bagay. Li plase yon depo pou Timote siveye legliz li. Li plase depo pou Timote edifye legliz li. E pou Timote te kapab sere depo sa, gen twa bagay li te dwe fè. Si li te vle, gras a Sentespri Bondye, gade depo sa, gade konfyans sa nan li menm. Premye bagay ke Timote te dwe fè, li te dwe kenbe depo sa a an bòn sante. Li te dwe kenbe konfyans sa a an bòn sante. Yon kesyon pou ou maten an, frè m ak sè m. Yon kesyon pou ou, dyak nan legliz la. Yon kesyon pou ou, grann koral. Yon kesyon pou ou, Shalom. Yon kesyon pou ou, Teddy ak Dani. Èske lavi nou an bòn sante? Èske kwayans nou, èske konfyans nou an bòn sante? An bòn sante espirityèl, an bòn sante moral? Èske depo Bondye ki nan ou a, li byen pòtan? Èske w santi w byen? Èske w santi w alèz nan Bondye? Sa sa vle di an bòn sante? Sa vle di ke fòk ke kwayans espirityèl ou, li kapab mentni nan tout pirte li. Ke vye lide, vye manti, vye kerèl pa antre nan ou. Fò ke verite a, la vérité, la seule vérité vraie, depi nan tan legliz primitiv, èske l nan legliz la Nan wout tankou nan legliz la. Ou konn kisa ki verite ki dwe rete entak nan chak manm legliz la e nan legliz la, se ke le Seigneur Jésus est roi. Se fini. Pa gen lòt bagay ankò. Se ki moun ki wa lavi w? Le Seigneur Jésus. Jou w twouve yon teyoloji, jou w twouve yon moun ki vini, ki vin vle diskite plas sa nan men Jezi, mete l deyò. Jou w twouve yon moun ki vle ap pale avè w, ki vle ba w yon lòt senyè, yon lòt wa, voye l ale, pa koute l. Paske se le Seigneur Jésus ki wa. Wi, ka gen kèk bagay ki ka chanje legliz. Wi, m gen dwa di jodi a m ap fè etid biblik, m ap fè l konsa. Wi, m gen dwa di pou m batize yon moun, m ap batize l aprè 3 mwa, aprè 2 mwa. Wi, m ka fè sa. M gen dwa di bon, m p ap fè lasèn chak dimanch, m ap fè l chak mwa. Wi, m ka di sa. Yon bann bagay nou ka fè. Wi, m gen dwa di n ap fè tèl bagay. Wi, m gen dwa di samdi a n ap fè instant d'adoration. Non, nou ka fè ti chanjman sa yo. Men gen yon sèl bagay ki pa dwe chanje, Jésus-Christ, il est le roi de ma vie. Amen. Sa pa dwe chanje. Li dwe demere entak. Se sa ki fè ke gen defwa, malgre w an difikilte, malgre w ap fè ti peche, malgre w ap fè mal, w ap ti w ap konpòte w mal, men ou toujou wè Bondye avè w, paske nan lavi w, ou konsidere l kòm le roi devant ton pays. Sa, ou kenbe l nan kè w, ou pa kite moun vyole l. Mwen depi m ap pale ak yon moun, m wè w vle vin mete egzistans Bondye an dout, m pa konn pa nan pale avè w ankò. M di, ah, ou pa bezwen vin pale avè m. M di Bondye tèlman parèt devan m deja, w ap vin fè diskisyon sa avè m. Amen. Paske Bondye m nan vivan, li reyèl, li toupwisan nan lavi m. Il est le roi de ma vie, il est le roi de l'église. Frè m ak sè m, lòt bagay ki t ap ede Timote pou li prezève depo sa a, konfyans sa a nan li, sèke li pa t dwe relache lafwa li. Fò lafwa li rete nòmal. Fò lafwa li rete fèm. Alors, c'est ma petite question pour vous ce matin. Kijan lafwa w ye? Kijan lafwa w nan Bondye ye? Kijan lafwa w nan Jezi li ye? Èske li fèm? Gen de lide nou dwe rankontre nan konsèp lafwa, nan mo lafwa sa. Se lide de fidelite ak lwayote. Toudabò, fidelite, lwayote. Lidè kretyen an dwe toujou vrè nan tout sa l ap fè. Dwe toujou lwayal. Pa gen pase akote. Le lidè, kèlkeswa sitiyasyon an, kèlkeswa moman an, kèlkeswa sikonstans la, li dwe vrè nan tout sa l ap fè. Ke vi li an danje, ke vi li pa an danje, li dwe vrè nan tout sa l ap fè. Se trè enpòtan. M pa konn rakonte nou deja. 400 zave manke kidnape m. Hein! Zam rale. Sèl bagay, vit machin mwen monte, m pa t menm gen èkondisyone nan machin mwen. Vit mwen monte, gen yon ti espas tou piti. M te tèlman pridan nan epòk sa. Epi 400 zave vin kidnape m. M pran 3 segonn pou m di Bondye padone m pral tchwe youn nan yo. M pa konn si m ap mouri aprè men padone m wi Senyè paske nèg la ki devan an li mouri. Ènmi t ap gentan pran m anvan. Depi l tire m ap koule epi menm ak men m ap peze pedal la vouum. M pa konnen jan m ap mouri an m pa konnen. Fòk lide a vrè, fòk ou vrè, fòk w fidèl, fòk w lwayal ki jan fwa w ye byeneme nan Lesenyè? Èske w fidèl? Èske w lwayal? Ou pa dwe wont pou Jezi! Ou pa dwe wont! Montre ki moun ke w ap sèvi tout bon! Ou pa dwe pè lè w kanpe akote li, paske se li ki mèt ou, se li ki sovè ou, se li ki aksepte lakwa pou ou menm. Lafidelite se yon vèti ki pi ansyen e ki pi esansyèl nan lemonn. Èske w fidèl? Èske w vrè? Mwen renmen mo sa, èske w vrè?